Bonjou tout zanmi m yo, kòman nou ye? Se ankò zanmi nou ki vin pataje yon ekip bèl sijè ansanm avè nou. Men avan m kòmanse, m ap di nou mèsi pou sipò nou pou moun ki abòne avèk chanèl la. E sa ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande nou al fè sa kounya. Paske san sipò nou, kanal la p ap ka rive kote m bezwen l rive a. Se nou ki pou ban m fòs pou travay yo kontinye fèt pou m kontinye pote pi bèl videyo pou nou toujou. Mèsi. Chak grenn Ayisyen ki gen chans vwayaje, chak grenn Ayisyen ki gen chans kite peyi a pou yon rezon oubyen yon lòt, ensekirite politik, oubyen nèg anba yo met latwoublay nan peyi a, fè w pa ka ret nan peyi a, se yon chans ou genyen. Se yon opòtinite ou genyen pou sezi ou menm pou vin moun ke w te espere ye an Ayiti a. Ke w te gen 10 an, 15 an, ou t ap travay, ou t ap lite pou li a, ou pa t janm ka sa. Si w tonbe nan yon bon peyi, bon chans pou ou, sa w pa t ka reyalize nan 10 an an Ayiti, ou ka reyalize l nan 1 an, nan 2 zan. Paske ti jèn nan lè l ap travay, oubyen granmoun nan lè l ap travay tou, li ta renmen woule yon machin, li ta renmen posede yon ti kay. Men nou menm tout bagay sa yo se liks pou nou an Ayiti, anvan moun nan posede sa yo, fò zo do l kase, fò l pa kapab ankò, oubyen fò l nan koripsyon pou l posede sa yo. Men lòt peyi a se le kontrè. Peyi serye yo, peyi sitou ki bay plis mwayen ekonomik yo, ou gen chans, ou menm nan 1 an, 2 zan, ou reyalize rèv ou. Ou gen chans tou pou w wè kòman moun viv, kòman peyi fonksyone. W ap poze tèt ou kesyon pou w di, ey, èske e viv m t ap viv? Si pa t gen Bondye, èske m t ap egziste toujou? Paske kondisyon nèg sa yo kreye nan peyi Ayiti pa kondisyon pou moun viv. Yo pa kondisyon pou bèt viv ki dire pou moun. Peyi serye gen lwa ki pwoteje bèt. Nou menm menm nou gen lwa Ayiti ki pwoteje kanibal k ap manje frè nou ak sè nou. Se yo t gen iminite. Sa vle di malere a mèt ap mouri pa gen jistis pou li. Paske nou menm nou kowonpi Ayiti, nou plis bay jèn yo mwayen k ap detwi yo ke mwayen pou yo konstwi vi yo. Men jiskilè sa ap sispann? Jiskilè ke n ap bay jèn sa yo bon fòmasyon, n ap ba yo edikasyon, n ap fè yo kwè nan peyi yo? Paske jèn entènasyonal la lè yo pati, yo oblije ap defann Ayiti, men nou pa fè fyète Ayiti. Lè blan ap pale Ayiti mal, li oblije ap defann Ayiti paske li kwè nan yon sèl bagay, se Ayiti li te fèt, se peyi l, Ayiti se nan nanm li, se tout li menm. Men nou menm nou pa fè fyète yo pou yo pale de Ayiti vrèman. Men yo renmen Ayiti, se kondisyon lavi ki pèmèt ke yo pa ret Ayiti. Se pa paske yo pa renmen Ayiti non. Men se paske nou menm nou pa kreye kondisyon pou moun viv Ayiti. Chak grenn ki gen chans vwayaje, chak grenn ki gen chans kite peyi a pou yon rezon oubyen yon lòt, yo santi yo pi alèz lòt kote a paske yo jwenn travay. Men yo vle vin viv Ayiti, lè nou menm nou pa kidnape yo, nou tiye yo. Se sa nou nan sa yo nou pi fò. Yo gen ti biznis yo, yo pa ka menm al wè l paske nou pa kreye mwayen sekirite nan peyi a. Jèn ki an Ayiti yo nou menm, m ap di nou yon bagay. Fòk nou kale je nou. Sispann kite nèg sa yo itilize nou. Paske nèg sa yo, yo menm se afè pèsonèl yo y ap regle. Nèg yo p ap defann peyi, nèg yo p ap fè anyen pou nou. Imajine w, men n ap mouri pa bal, n ap mouri, pa janm gen youn ki fè yon mach, pa janm gen youn ki revandike, pa janm gen youn ki pran lari ansanm avè nou pou revandike sa ki bon pou nou. Men lè se pou yo, lè se enterè yo ki menase, yo pran nou met nan lari a. M ap mande nou, kale je nou, pou nou wè pa gen nèg k ap defann peyi, pa gen nèg k ap defann pèp la. Pa bliye, fè mesaj la pase. Pataje l avèk zanmi w. Mande yo abòne avèk chèn nan pou ban m plis fòs, ban m plis kouraj pou m ka kontinye fè videyo pou nou, pou m sansiblize nou, pou m remonte moral nou sou sa k ap pase anndan peyi a.